Hey, bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pandan w la, m vle fè w konnen ke si ou menm Ozetazini ou vle sponsor yon moun nan pwogram Biden lan, USCIS fèk fè li pli difisil, sa vle di yo mete plis kalifikasyon pou ou menm ki sponsor a. So vin an pale de kalifikasyon sa yo. Nimewo 1, kalifikasyon de finis ou. Sa pa tèlman yon règ nouvo, men kounye a lè ke ou voye enfòmasyon de finance ou, ofisye Ozetazini ap reyèlman etidye yo pi plis. Sa vle di lè ke ou voye tax return ou, lèt ki sòti nan travay ou, kanè bank ou, ou kenenpòt lòt jan ke ou moutre ou fè sifi de lajan pou ke ou sipòte moun w ap fil aplikasyon an pou li a, ofisye yo ap reyèlman etidye enfòmasyon sa pi plis kounye a. So sa vle di ou p ap ka fè fraud, ou p ap ka voye fo financial enfòmasyon de finis ou ba yo. Nimewo 2, lè ke ou voye aplikasyon an ale, ou menm kòm sponsor ap jwenn yon lèt pou ke w ale fè fingerprint ou. Wi, fingerprint ou. Ozetazini vle tout sponsor fè fingerprint. Pou ki rezon? Paske nimewo 3, y ap fè yon background check sou chak sponsor. So, sa vle di, si ke ou gen move bagay nan background ou kòm yon sponsor, ou ka pou pa kalifye pou ke ou fil pou yon moun, paske kounye a, y ap fè yon background check sou ou menm kòm sponsor a tou. Rezon ke nouvo kalifikasyon sa yo, paske te gen anpil fraud, epi Ozetazini vle minimize fraud ki genyen nan aplikasyon nan sistèm imigrasyon Ozetazini. So, si ke ou menm Ozetazini ou vle sipòte yon moun pou Biden nan, konnen ke ou toujou ka sipòte moun nan, men konnen ke kounye a gen plis kalifikasyon. Si ke nou gen kenenpòt kesyon sou sa, silvouplè, rele biwo a oswa pale ak kenenpòt avoka pou ke ou reyèlman konnen jan pou nou fil aplikasyon sa yo. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pase yon bon apremidi. Ciao.